Kalib. Mwen ti tonton. Lè m fin konn touf ou non anba baton, kòman w konn fè pou kontwole kòlè w? Twalèt la m konn al netwaye wi. Twalèt la w konn al netwaye, kisa sa fè pou ou? E bwòs dan la m konn itilize wi. Kote m ka sezi pou ekip ti kaka kap pale pou efò m fè nan vi m. On moun ou renmen m ou renmen m on moun ou pa renmen m kolangyèt manman w. Ok, donk nan moman li konplètman enposib pou ke ou ansent madanm ou. Tande, aktyèlman la m pa ka fè pitit? Ya, pou le moman, donk nou pral mete w sou medikaman pou ke madanm nan ka tonbe ansent. Doktè, madanm mwen ansent wi doktè. Dòk la, sa vle di patwon pa gen chajè? Woy! Yo pran kouran. Dèyè fanm lèd ou ye, konn ki jwèt pou fè a moun. Ou pa ka fanm lèd, wap kouri dèyè mamin wi, wap fè hi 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 ki kaka sa. Maten an mache anpil wi menn. M al fout pote l tounen kot sa l pa ka limen la. No, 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 no.